Dat m rele misye m ap tann li la, misye pa janm vini mesye. Ah, paske istwa sa fò m rakonte misye la. E dat m ap pase mizè nan fanm sa mesye. Fanm nan pa janm vle tande m. Jodi a l rele m. L ap vin lakay mwen. Sa k pase? M rele frè a la. Oh, misye ap vini la. Bon, dat m ap tann ou la men. Ah, pa fè sa non frè. Ou konn sa l ye deja. Ou konnen ti okipe, bay. N ap fè bagay la gen. Non, pye l ye, pye l ye, pye l ye, pye l ye. Pye l ye, pye l ye, pye l ye. E tou de. A gen, sa k cho menm. Ou konnen m poze. Kè sa moun kite l? Wi, ou konnen m ap tann ou lontan la, papa. Wi, wi, gade mwen mache nou nan Brezil. Ou konnen Brezil la li menm. Gen bagay, n ap fonksyone, de pwòp travay. M konn sa, e bòs ou ye. Sa k gen menm, pale avè m non papa. Monchè, m la byen deside. M rele w la, e pa anyen. Se istwa m pral ba w. Ou sonje ti fanm ki te nan inivèsite anba a? Ki ti fanm? Ki ti fanm? Pale m de li. Sonje ti fanm sa a monchè, chak lè m pral kote l, m pral kale pye m devan lekòl la anba a monchè. Ti ayisyèn, ti seksi a? Non monchè, fanm bèl. Ou pa sonje fanm sa ki nan inivèsite ki toujou pretansyè? Fanm la, ok, sa k gen menm, pa di m nou fè l deja non. Ou konnen m gen lontan m ap pase mizè nan fanm sa baz. Kisa k gen? Manzè pa janm vle reponn mwen renmen. Mwen kwè misye di l ap di m li bon sou li. Non monchè, fanm sa patnè. Pandan m chita lakay la, m wè telefòn mwen sone. Li di m li deside. Li deside vin lakay mwen jodi a la. Ah, l ap vin lakay ou jodi a? So, m etone menm. Non, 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 imajine w m oblije etone. Ki rezon? Yon moun, brother, depi manzè pral nan inivèsite, defwa m konn kite travay mwen, bòs, pou m al kanpe devan lekòl la, m al fè pye m blanch, pou m ap tann manzè pou m pale avè l. Defwa l ap meprize m. Yo konnen paran, manzè gen machin, l ap vire byen, l sesi, l sela. Jodi a, m di w, yè l rele m nan telefòn, li di Jean Marc m bezwen w, byen deside. Li di m fòk se lakay mwen pou l vini. Yo, m etone la. Ou di l, ou di l w ap tann li. Non, m gentan ekri l, m di, bon, wè, m ekri l kòmsi jan m ekri l la, se kòmsi se yon moun m pa gen ide pou li deja. Paske moun nan fè m pase twòp mizè, maestro. So, jodi a la, patnè m deside, m ap tann li lakay la, fè tcheke m bagay. So, m panse l nan wout. Talè manzè di m sa, epi m di, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ou konprann? Epi e konsa tou, m ap eseye rele l, epi. Li pa pran apèl la, li di m fòk se la pou l vini, yo m pa konn ki sa k pase. Mande sa, rele l non, mande sa k gen, sa k fè l poko ka rive, men m ap tèlman rete twòp, e depi l vin la mwen m ap pito pale avè l, m ap deplase, ou konn bagay yo deja. Yo, m pa gen pwoblèm ak sa non, men yo se jis m bezwen l. Ou te vle di m sa. Yeah, m te vle di sa. M te vle wè l tou, paske mwen twò zizi, fanm sa ta wè. Lefètke fanm nan ini, mwen m ta renmen l wè m la, m ta renmen l ap vini pou mwen si l ap etone pou l wè m la. Efektivman, paske imajine w, manzè kisa l te met nan tèt li. Defwa l toujou ap di yon seri de bagay, yo pa fè m byen menn. Le jou manzè kanpe pale ansanm avè m, lè m ap tounen m tounen estrese. Se yo lè travay mwen konn rive m ap pèdi lè nan travay mwen pou m al tann manzè devan inivèsite wè m pye atè, zèl sandal nan pye m yo, manzè ap desann sou machin l ap di m yon seri de bagay. Mwen m met nan tèt mwen èske se sanble manzè wè m pa sanble l. Non, yo nan mwen anpil afè. Non menn yo m oblije panse konsa menn. Ou konprann, manzè pral vini, so m ap believe man, m ap tann li. Yo si w la, l ap bon men, ou mèt rete paske m pral pale avè l. Non, m pa, fò l vin jwenn mwen la. Yeah. Pa gen pwoblèm non. Tèt chaje. Kot limena lo rive. Limena sa zizi. Se zizi non maestro mwen. Tèt chaje. Mwen m pap di way, sof ke m ap tann li, m alèz mwen la bagay pou m fonksyone. Ou konprann? Se konsa menm. Tèt chaje man. Yo sa vrèman, sa fè m mal. Bon, apre sa gen menm, kòman bouje? Nou, nou poze, nou poze. Kòman sa ap vini? Rete byen serye, m pa poze non, m pa di non. Tèt chaje, fanm nan ap vini wi. M te gen efò, m te. Bonswa, mesye. Bonswa, bonswa, ça va? Yes. Sa gen, madam? Anfòm. Kontan, ou nan ligne la. Kòman nou ye la? Sa va, nou anfòm, nou trè byen, gras a Dye. Oh, nou fre, wi, nou bèl, gade bèl machin nou. Ah, nou nan machin bòs la, mwen pa san pa, misye mwen apèl li di m rive kote l la, m rive la. Mezanmi, n ap byen viv. Misye pase l ap pase. N ap byen viv, n ap byen viv. Sa gen, men cheri, cheri, m pap tèlman rete non, men Enben, pa gen pwoblèm non, kòm li rive kote m la, yo konnen kesyon de pye li ye, cheri, yon lòt fwa m kontan wè w wi. Enben, ok, dakò, men mwen kontan wè w tou wi. Ou konnen, m kwè pa al lekòl semèn nan bagay la. M pa ale, ou konnen akoz de karantèn nan. Ah wi, ok, cheri. Enben, n ap tou pale, Ah wi, lekòl yo fèmen. Ok, kenbe la men. N ap pale, frè. Yeah. Ok. Sa k ap fèt? Sa fè lontan wi. Wi, sa fè lontan. Bon, mwen menm, m te vrèman etone. Sa, bon, m te estrese pou jou sa. E sa k fè, lè w di m se lakay mwen w ap vini egzakteman, so m oblije poze tèt mwen kesyon, ki sa k pase, but m pa t atann a yon bagay konsa. Ou pa bezwen poze tèt ou okenn kesyon, paske ou konnen ou pa t toujou di te renmen m. So, wi, sa fè lontan m te konn ap poze w kesyon. Ebyen, sa fè lontan, bon, kounye a, lè m ap reflechi, m wè ou te ka mennaj mwen. Mwen menm? Wi. Kòman, ki jan w reflechi? Oh, lè m ap reflechi, m wè tout tan ou toujou ap koze avè m depi byen lontan, ou toujou ap koze avè m, e m wè ou toujou kenbe la. Annik m wè m rete m pa wè w ankò, m jis vle fè w sipriz, m rele w nan telefòn, m di w konsa kounye a m vle avè w. Bon, e vle avè m nan moman pa di kont, Men pou mwen mentnan se konplike. Pou m avè w cheri, li pa konplike non men gen yon pakèt bagay, yon pakèt bagay pou ta chanje pou mwen. Sa k fè sa? So, èske w sonje tout epòk, tout lè w nan inivèsite, m pral kanpe devan lekòl, dèfwa w ap desann nan machin ou pou m pale ansanm avè w, se babay w ap fè m. E dèfwa se lè travay mwen m ap pèdi pou m al tann ou, pou m esplike w kijan m santi m, sa m gen nan kè m pou ou, ke m ta vle viv ansanm avè w. Èske w sonje sa yo? Wi, m sonje, wi, m sonje. So, dèfwa mwen menm, lè m konn ap sipriye w pou m pale ansanm avè w, m toujou ap poze tèt mwen kesyon, èske se pou sosyete w ap viv oubyen se paske w wè konpòteman m, ou pa renmen rasta, oubyen w gen pwoblèm ansanm Non, e pa tout sa yo. Non, men kisa k pase dèfwa m. Pa ladan, paske ou konnen. Lekòl la pa prèske gen tan. Wè. Ou pa konprann sa m di w lan, pa prèske gen tan lekòl la. Epi tou, e pa de cheve w m ap gade, m ap yon moun ki ap gade sou fason yon moun, sou jan moun nan konpòteman moun nan, ou deja echwe paske ou pa konn sa k nan tèt moun nan. Ok. Ou pa konprann sa m di w lan? Antoulèka, bon, tout kesyon sa yo pa t bezwen la. Kounye a m vle avè w, si n ap ka fè sa. Bon, e nòmalman, pou ansanm avè m, fè sa pa di kont, e pou ansanm avè m, pou mwen menm, e m pa gen pwoblèm pou ansanm avè m, men ki desizyon, ki sa k pèmèt ou jodi a, ou chwazi vin lakay mwen egzakteman, tandike mwen menm m te konn ap pase mizè pou m al lakay ou, so ou pa t janm vle m konn al tann ou devan lekòl, ou pa t janm vle pale ansanm avè m, ki sa k koz ki fè w vin la jodi a lakay mwen? Kisa w deside? Ou kwè se kè w, èske se pa mwen, se pa peryòd maladi sa a, e kowonaviris sa a ki fè w chwazi ansanm avè m? Ou te gen dwa gen yon nèg deja, nèg la vin, so li pa depann de ou, li yon ti jan biza de ou, so li chwazi kite w chwazi ansanm avè m. Èske se pa sa? Kòman sa? So non, gen maladi a deyò a. Ou manyen m, ou vin nan, ou m asepte, se paske m te renmen w, but m pa pral inyore w pou yon maladi, men sa pa egziste. Non, èske se sa? Ooh, mezanmi, kite m ri. Oh, a di m chwazi vin lakay ou. Poukisa kalte kesyon sa yo w ap poze m? So, se yon obligasyon paske mwen menm m ap panse a tout, a sèt epòk. Ki mizè m te konn ap pase pou m te kanpe pale avè w pa t janm vle. So, kòman sa te ye, jodi a m deside pale konsa, but se opòtinite m jwenn. Ok, èske ou vle avè m oubyen ou pa vle avè m? Bon, ok cheri, m pa gen pwoblèm. Ou te toujou konnen m gon santiman ke m te toujou pwomèt ou, ou vrèman nan sans mwen, so m renmen w. M te fè tout sa k depan de mwen pou m te pwouve w ke m renmen w vrèman. So men ou menm, e m pa konnen, kòmsi, e si w t ap gade m sou aparans, men, so ou pa t ban m opòtinite pou m te antre nan ou menm, men ou menm ou te gentan nan mwen menm. So, jodi a la, se tout yon fyète ou vin la, ou di m ou deside ansanm avè m. Men cheri, premye bagay la, m pral tande w, so m dakò pou m ansanm avè w, men m pral mande w egzakteman pou chanje yon pakèt bagay lakay ou pou mwen pou nou ka ansanm. Tankou? Èske w ap dakò? Tankou, m poko konn kisa yo ye. Premyeman, pou m ta ansanm avè w, fò w pa ta met grèf. Dezyèmman, fò w pa ta met alonj. Twazyèmman, fò w pa ta fè mekòp. E katriyèmman, se nètman diferan pou mete fo zong. E vre. Ban m kanpe pou m ka reponn ou kesyon sa. Ebyen frè m nan, si se konsa, nou p ap ka ansanm. Ki mele m? Qu'est-ce que ça me fiche? Ki mele m? Kounye a m gen pou m ap leve a 6 è di maten pou m prale nan inivèsite. Kounye a e lè sa ou ta pral bezwen pou m ap penyen. Wè, se sa, mwen menm m di w sa, e ou p ap ka met grèf, ou p ap ka fè mekòp, ou p ap ka al nan, ou ka al nan studio, men fo zong pa ladan l, so ou p ap ka met alonj, but si se moun sa yo ye, cheri, dezole. Chache yon mari tòn tèt pou. Ebyen mèsi cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Hello, hello. Hello tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou pote yon bèl ti videyo pou ou. Lè w fin enjoy ti videyo sa, abòne, kòmante, di nou sa nou panse. Like videyo, kite yon bon ti kòmantè pou nou, pou nou ka toujou pote bon ti videyo pou ou. Ok, enjoy ti videyo a. N ap kite w avèk rès moun yo. Hello hello guys, bon bagay fanatik Jean Marc Production yo, so nou pot video sa pou nou fè kè w kontan e nap mande w pou pataje, abòne e si w renmen travay ke nap fè a, so se gras a tout moun ki deja abòne deja yo ki fè nou pote video sa pou nou, m ta renmen pou w abòne ou menm ki pral gade, pataje epi pou nou ka pote rès bagay yo pou nou, paske fanatik yo la yo renmen abòne 1, 2, 3, 4 nap pase pa rès de moun yo, woy! Hello, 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 hello. Mwen di bonswa tout fanatik yo. Si nou renmen ti videyo sa, abòne, pataje, e n ap pote plis bagay pou ou, pou fè kè w kontan, pou kontan, pou kontan, pou kontan. Hello, hello guys! M ap di nou, pa bliye abòne ak channel la, Non, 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 blòdè pa nan gay. Like. Ah, hello, hello, kòman nou ye? Bonswa nou tout. Hey, bèl fanm sa gad. M pot flè pou nou wi la. Ay! Abòne, pataje, fè yon lòt zanmi w wè l epi kite yon bèl kòmantè. Epi n ap tout di yo lè yo. Se premye, oh, m ale. A ale. Men plè.